dam nan show de Veronica, m salye nou le moman jodi a la ke mwen gen yon bon tonton atis mwen vini pou nou ka prezante nou nan moman sa ke se Olin King 300 000 kontwòl, nou ret branche pa dekonekte map vini kounya la m fin prezante nou. Ti yo only se frap, ogmante level game yo. Ap move frap, mwen vin limen tout game yo. 300 000 kontwòl son etwal, di yo nou vin ak tout revès yo. Bobby se nan valiz, li mache ak vès yo. Only se nan kokolo tèt li, li pote vès yo. Sa son ti apèsi, 300 000 kontwòl la di yo m son balouzi. BI se nan valiz, li mache ak vès yo. Only se nan kokolo tèt li, li pote vès yo. Sa son ti apèsi, 300 000 kontwòl la di yo m son balouzi. Di yo m son balouzi. Pa mande m pouki, pa mande m kisa m gen si nou wè. Avè nou ankò nan show de Veronica pou m prezante nou Only King 300 000 kontwòl kounya la. Salut Only King. Kijan w ye menm? Donk ban m di w ke se yon reyèl plezi ke nan moman la ke ou la nan show de Veronica ansanm avèk mwen, ke m byen kontan ou la ansanm avè m nan moman an. Mwen m santi m fyè paske ke jounen jodi a la, tout fan mwen yo pral gade m, paske ke yo pran anpil tan yo pa tande m. M santi m trè kontan paske ke jodi a la m ap reprezante nan show Veronica. M santi m kontan, kontan anpil. Ok, Only King, sa m gen pou ou nan moman an la, ki se yon kesyon m pral gen pou poze pou nan moman an la. Èske ou ka di m kisa mizik la pote pou ou, ki aktyalite ou, ki mouvman ou nan moman yo, kisa w ap mennen menm nan kesyon de mizik ou ke w ap fè? Bon, men sa m te gen pou m di tout fan yo. Yo gen anpil tan yo pa tande m, men m vin fè yo konnen ke mwen la, m pa mouri, w konprann. Moman koloraviris la ap fè anpil aktyalite la, gen anpil moun ki oblije pa travay, nou fè silans, men jounen jodi a la m vin reprezante nan show Veronica avèk tout fòs mwen, tout pwojè m gen, m pral lanse nan moman. Donk, ke pou fè yo konnen ke ou la? M la. Ok, m konprann, m renmen sa. M renmen sa. Ke menm si ou, fanatik yo gen bon de 3 jou ke yo pa tande w, men ou vin la nan show Veronica pou fè yo konnen ke ou la, ke ou pa lage yo, ke w ap panse pou vin ak yon nouvo bagay pou yo, ke pou yo konnen ke ou la. Wi, m ap vin ak anpil show pou fan yo. Paske koulye a la, jan m wè viris la ap travay la, n ap plis baze sou verite a, ou konprann? M konprann. Koulye a la, m gon pwojè m pral lanse la, pwojè a rele Zou. Pran plezi jwi lavi w. Ou konprann, vi a s on boul k ap woule. Pwofite, pwofite, pwofite. Jodi a w bò isit, demen w pa konn ki kote w ka ye. Ok, m konprann, sa se nouvo show ke ou pral vin ansanm avè l pou fanatik yo. Wi, sa se sa. Ou konprann, apre m gen yon lòt nouvo show m pral vin avè l ankò. Le dossier plus fragile. Ok, m byen kontan ke w ap vin ak nouvo show pou fanatik yo, pou fanatik yo konnen ke w pa lage yo, ke ou la kanmenm. W ap la ansanm avèk yo. Non, fanatik yo deja konnen mwen. Only a se sou tèt li l ap travay. Only a pa gen manadjè, pa gen lòt k ap bay pyès ba kòb. Only ap travay pou tèt li, tèt moun ki renmen sans Only travay, ou kapab klike sou Only, ou konprann? W ap jwenn kolabo, w ap jwenn kontak Only, just ou kapab menm arive pale ansanm avè m. Ou konprann? Epi nòmal, ou kapab konnen plis de mwen menm. Ah ok, Only King, pa gen pwoblèm, byen. Pou nèg k ap di, se filo mafya, 300 000 kontwòl pa segonn, se filo mafya, 300 000 kontwòl pa segonn, gade lè a, Only gen lè a, gen sa k ap di yo se mafya, yo pa menm on vrè segonn, gen sa k ap di yo se mafya, yo pa menm on vrè segonn. Sa k ap swiv mwen, sa k ap swiv mwen, rèv mwen se pou m fon bout rap konekte nan tout peyi, m ap fè pou non m ka site avan m mouri, e m ap fè pou. Dezyèm kesyon ke m gen pou ou nan moman sa. Non Only King, la, pale m de liv la. Èske se ou gen konbyen siksè non atis ou, oubyen se vrèman non Only King 300 000 kontwòl? Esplike m, bon, e 300 000 kontwòl la menm, esplike m, ban m yon ti pawòl 300 000 kontwòl la, se yon istwa ki long. Vle di ke Only King nan non atis pa. 300 000 kontwòl la, ki vle di ke li se yon sòlda lari depi an 87, 97. M ateri isit, Sendomeng, toujou ap fè lari, ou konprann? E tout blòk m fè pakou ansanm avè yo, se nèg lari, epi nèg sa yo pa janm dòmi, nou toujou gadakou, jiska nou jou koulye la, koulye a m ap fè mizik pou lari, m chwazi la, m chwazi fè yon eslogan pou fan yo, 300 000 kontwòl. Se 300 000 kontwòl. Only King toujou gadakou avèk 300 000 kontwòl la, ni tout sòlda ki antoure. Ok, m konprann. M eseye konprann tou pou fanatik yo ka konprann 300 000 kontwòl la. Only King, donk, m kwè ke fanatik yo vle konprann de kisa w pale de 300 000 kontwòl la. Mwen kwè ou ba yon ti plis de sa, ti pa ti pa ti pa, y ap konprann sa 300 000 kontwòl la vle di. E pawòl yo pa anpil aktyèlman, e lè a yon ti jan ta sou nou la. Se sèl dènye kesyon m gen pou ou, di m byen, esplike m, kisa, ki mesaj ou pote pou jèn yo? Ki kesyon, ki konsèy ou pote pou yo? Ki, kòman, di fanatik yo k ap swiv la, pou yo ta jwenn ou, kòman, esplike la, kòman pou yo fè jwenn ou? Konsèy sa anpil wi. Paske gen anpil fanatik ki bezwen gen kontwòl mwen. Koulye a la, mwen pral gen vrèman kontwòl, 300 000 kontwòl la. Ou konprann? Men nan show Veronica, Only King reprezante jodi a la, la nou tout ap gen kontwòl. Bon, pou fan yo, m ap di nou sa, m ap di nou, nou kenbe la. Koulye a la nou pral kontak nou pral genyen la, epi nou klike sou menm non Only King la, 300 000 kontwòl la, w ap jwenn tout pwojè, tout travay mwen fè. Sou tout rezo sosyo yo, sou Facebook, YouTube, JTKR, yo depi yo klike sou Only King, y ap ka kontakte, y ap pale, y ap jwenn pou yo kominike ansanm avè w. Wi, pa bezwen bay espas, Only King. 300 000. 300 000 kontwòl la menm y ap jwenn. M kwè ke gen nan fanatik yo ki poko konprann sa 300 000 kontwòl la ye non. Bon men mwen menm m poko ka konprann li men m kwè ke ti pa pa ti pa n ap fè yo konnen kantmenm kisa 300 000 kontwòl la ye. Non, tout fan yo pral gen kontwòl la. Y ap gen kontwòl la kanmenm. Paske ke yo renmen, yo renmen eslogan, ou konprann? E se yon bagay, lè ou fin gen kontwòl la, y ap klike plis. Ah ok, Only King. Donk kite m redi sa ankò, se yon reyèl plezi ke ou akonpanye m jodi a nan show de Belonica. Mèsi anpil, pa dekouraje, m kwè ke travay ap toujou kontinye mache menm si nan moman ou gen seri de difikilte, gen pwoblèm, men m kwè ke ak Jezi tout bagay ap avanse pi devan. Se yon bon fyète ke ou te la ansanm avè m nan moman jodi a. M ap retann ou ankò isit la nan show de Belonica. Donk, mèsi anpil paske ou te akonpanye m nan moman. Non, m kontan, m ap di mèsi anpil. Kanpe pou bif pou mwen. Si dlo a mouye ou menn, ou bif pou mwen. Bif sa frape w l ap fè ou pran kwen. Ou pa bezwen vin pyeje m avè m ou p ap ka konte pwen. Se mwen k mwen gen lè w pa fè nouvèl ke m gen yon kòb k ap rebèl ou p ap ka rive sou mwen. Apèn mwen la. Nou manti nan show Veronica pa gen manti ladan. Nou wè ke m te di nou konsa, m te pwomèt nou sa byen ke yon nouvo atis, nou wè m te vin avè l deja ki se Only King 300 000 kontwòl. M te ka konnen ke gen moun ki poko konprann sa 300 000 kontwòl la ye, men la nan show Veronica, n ap konn sa 300 000 kontwòl la ye kantmenm. Nou wè m pa ban nou manti, m ap tann nou yon pwochèn fwa ankò, m ap vin avèk yon nouvo show pou nou. Nou pa dekouraje, nou konnen m la pou nou. Bye bye, love.